M ka fin reponn sèvitè a. Dyak la dirèkteman, djòb dyak la se travay ak moun yo sèvitè materyèlman, fizikman, sosyalman, ekonomikman, eksetera era. Kòman pou w fè di m pou al kot yon dyak, yo ba w yon resèt medikal pou al achte yon medikaman, epi ou pa nan travay, fò w pa yon vòlè tou. Paske gen moun nan l ap travay kòb li se pou l fimen, pou l bwè wonm, pou l al nan fanm, nan senk fanm, epi piske l nan yon gwo legliz gen 7 dyak, dyak yo a okipe l. A s on manti w fè ou menm Fidel. Ok? Lafoul ou fè w manti. Men ou gen nesesite resèt la tout bon vre w pa gen ekonomikman pou achte l, Pou dyak la pa ka di men mwatye kòb pou l jwenn. M pa ka di se nan pòch li pou l jwenn li. Paske dyak yo pa dwe travay. E la m pral avè w lafoul. Se la m pral avè w lafoul. Ou pandan w al kote dyak la tou pou l achte resèt la pou ou. Men èske w fè djòb ou fè djòb pa w la kòm lafoul? Paske kòb dyak yo ap genyen pou yo okipe foul la se lajan w menm l ap ye. Se pa yon jou travay dyak la pral mete pou l vin okipe w non. Paske dyak la pa menm gen tan pou l okipe madanm li. Se pa pou ou m ta kwè l t al mete yon jou travay pou l vin okipe w. Se ou menm menm, selon jan w travay, jan w fonksyone andedan legliz la, jan w te pote ladim, jan w te pote eksetera ofrann, jan w te fonksyone, se tou nòmal pou biwo legliz la gen lajan. Ah nou panse se sèlman te vin moute sou 2 dyak yo vin pilonnen? Ah vin moute avèk gwo bòt nwa tout labou vin vole sou do dyak yo vin moute on piyay? Non manti w fè. Se grès kochon an kreyòl k ap kwit kochon an. Koulya, piske w konnen kochon an gen grès, si w wè vyann nan boule, fò w ban m ban m fè boule. E si vyann nan gen grès ladan l, li pa ka boule vit frè Fri. Li pa boule non frè I. Grès la pwoteje vyann nan. L ap fwi, l ap fwi. Men depi w wè vyann nan kole nan chodyè a. Ki moun sa? Nèg Pòdepè wi. Nèg Pòdepè wi. W ap gentan konnen. An ou konnen epi dyak mwen an rele m nan pou m vin fè pou m vin fè bagay lonje men espirityèl, m pa gen bagay. Gon konsè k pral fèt la e mwen k pral fè manje a wi. Gon mwason k pral fèt la. Se 2 dyagona nou genyen. 2 fi sèlman ka fè manje pou resevwa 400 moun. Se pa 2 nan dyak yo, 3 nan dyak yo k pou ale nan chodyè a, k ap netwaye vyann, rache vyann, koupe vyann, mete sasong, mete zoranj si, sitwon, bon pat tomat, marine. Vyann pa marine avèk kiyè non madanm. A men wi vyann marine. Vyann la mwason m pral vin resevwa pèp Bondye a. A piske e pou Bondye n ap fè, n ap fè jan nou vle. E pou Bondye ye, nou ka fè l sale, nou ka fè l san disèl, nou ka fè l jan nou vle, pa vre? Lè n ap fè l lakay nou pou mari nou, n a pèdi tan nou byen fè l. Pa vre? Non. Ebyen, si nou pa ka fè l, mwen menm etanke yon dyak, djòb mwen se pou m antre nan dife a, retire vye kòl ki te nan kou m nan, retire gwo vès krèm nan, met yon vye mayo nwè anwo m, met tabliye kizinyè m sou mwen, epi m ap brase chodyè goute diri, e tandiske nan de liv diri ou pa ka met 4 magi. L ap sale, li p ap bon. Ou wè yon dyak fò konn tout bagay sa yo? A ou pa ka bouyi diri a sale. E pou m fini avè w, dyak la la sosyal, materyèl, fizik, si gen tan, la espirityèl. Selon Labib. Paske legliz la gen moun ki plase espirityèlman pou sa. Ok? Se pou sa menm nan Actes des Apôtres ki se Travay chapit 6 vèsè premye a 6, nèg yo chwazi 7 dyak yo, se pa pou te vin ede yo fè pozisyon dè men. Tonbe dyak, o non de Jezi, je te chasse. Ay, hou! Se pa pou sa nèg yo te rele dyak yo. Nèg yo te gen onksyon sa lakay yo deja, apot yo. Yo rele dyak yo pou vin paske yo wè lè manje yo ap bay, selon listwa, se pa selon mwen non. Yo wè gen vèv ki pa jwenn manje, nèg gwo saf yo, gwo estomak yo gentan pase devan sou granmoun yo, yo pran ata 2 fwa, yo pran 3 fwa, yo pran 4 fwa, epi granmoun vèv yo pa jwenn manje. Kounye a, nèg yo lè yo wè dezòd sa espesyalman pou apot Pòl, misye di kèt, sa m ta fè mesye? Men nou konnen pou konprann sòti nan lespri. Ok? E Lespri Bondye a te sou apot Pòl. Ok? Byen ke se apot Pòl ki pale nan moman, men se Lespri Bondye ki enspire nan apot Pòl, li di, monchè, ou pa wè w ap mouri. W ap fou wi nèg. Pran 7 gason ki gen bon konprann avè w. Si m ta rete chita nan bon konprann, sa se yon lòt etid ankò. Pou m ta detaye bon konprann ba nou. Se pou vye moun tèt cho k ap fè gwo bri ti lapli. Se pou vye moun tèt li souke anvan ki lè. Se pou vye moun ki jodi a lè w tande. Alò lè nou pale de vye moun, moun pa vye non, men se vye atitid la l genyen wi, vye defo a wi oke. E kreyòl n ap pale. E pou moun jodi a w tande l la, lòt 2 mo pa konn kote l ye, w tande l mouda, li rete kapital, li rete Balawona, li rete Aswa. On moun menm konnen w pa byen konnen l. Ni se pou yon moun paske l twò byen avè w e mon konpè w. E frè w non, pastè w frè, pa wi? Pastè se frè w. E Bondye a. Non, e pa konsa. E pa yon legliz li ye vre mesye, li pa konsa. E pa paske e frè w ou vin pran pòz mete l dyak. Non! Se yon moun bon konprann pou w vin ede nèg yo avèk sèvis materyèl anndan legliz la, nan legliz lokal. Alò mwen frè, si w ta wè ou gen dyak bò kote w ki gen ti pwoblèm sa yo, ou pa dwe derespekte yo. Pi ba nou pral di w wòl ou menm anvè dyak yo. Pafwa dyak yo konn pa ka ba w sèvis, se paske w pa respekte yo tou. Paske Bib la di nou, dyak yo o sèvis nou, men nou dwe respekte yo. Respekte yo kòm yon sèvitè pou yo ka sèvi w. Depi w wè sèvitè, ou wè sèvis, ou wè obeyisans, ou wè domestik. Se tou nòmal frè Yves ou pa respekte m, se pa bagay espirityèl n ap fè, si w tonbe avè movèzespri, ke Bondye libere w anba pawòl la, nou pa pwofetize l sou ou. Se tou nòmal nan bagay espirityèl pou m te anba yon pwoblèm, m priye pou frè Yves, m chase demon an sou li, m retire l, m libere l, si m kapab. E pa obligasyon pou m kapab. M pa plase pou sa. Nan yon bann nèg toujou ap di w y ap tann lè yo wè demon ap bat dyak. Demon pa ka bat yon dyak, dyak pa la pou chache demon. L ap bat predikatè, apot, evanjelis. Dyak pa plase pou chache demon. Yon demon pa ka fouti pou ta vin, pou ta vin batay avè w. Kote de sa, nan ki deba ta demon ta ye? Se si m jwenn yon gras anplis wi. Si w wè m on dyak, m nan chase demon. Se yon di, se yon pouvwa anplis m al chèche kay Bondye wi. Se yon òlnefas m fè wi, se yon kout volan m fè, yon kout gidon wi. Wi. Men se pa paske m plase pou m chase demon. Vin vin nan pil pil demon nou la konn sa pral chache m pou nou. Nap gentan konnen. Nap gentan konnen. Pote yo ba apot yo. Paske apot yo di byen se yo yo mete 7 dyak sa avè yo pou yo ka jwenn tan pou yo ka priye plis. Pou yo ka jwenn plis onksyon. Li l. Nou mèt li l. Mèsi. Travay, chapit 6, vèsè premye a 6. Apot la di ak bouch pa l, li bezwen priye plis, li bezwen sanntifye l plis, li bezwen gen plis onksyon, li pa bezwen mele kò l nan vye bagay afè manje pou detounen lè l ap priye. M gen enpresyon gen lè pafwa apot la konn sou jenou l konsa, epi sa w tande a, li al kote yo di gon moun ki pa jwenn manje, yo detounen l nan lapriyè. Pandan l te sou vant li l ap fè yon jèn, yo vin di l non, men mon granmoun fanm deyò a pa gen kay. Epi an menm tan yo mennen yon demon ba li, yon moun ki posede ak yon demon, tout bagay sa yo nan men l. Li menm ki santi kapasite l pa bay. E Dye, lè l kot Dye tou, Dye di monchè, m rele w se pou sanntifye. Se yon apot ou ye. Men sa w ap fè. Afè bay afè manje sa, bay dlo sa, frè Jimmy, e lage nan men frè Senel. Bay frè Senel bay sa. Afè bay diri sa, lage diri yo nan men misye, ou lè sa wa jwenn plis tan pou al sou montay, wa al priye pou gen plis onksyon. Kounye a la frè Senel nan aksyonel espirityèlman, li fon kout gidon. I touche ke wòb apot la, i pran ti gras nan apot la, i chase yon demon tou. Men lè la pa pase pou chase demon. M ap pran sèvitè anvan, epi pou m ka pran dyak la. Fanm nan gen rapò avèk etimoloji netwaye de pwofim. Telefòn nan m ap sezi l. Mete l sou silans ou sou vibrasyon. Sinon m prale lakay mwen. Ok, m ap tande w silvouplè. Wi. Kesyon an gen rapò, paske ou di se yon deba men li gen rapò avèk sa w t ap di an dirèk. E daprè pwofil ou etale la nan etimoloji non dyak, men m wè sa fèt souvan ni Ayiti, nou p ap touche isi, men m wè l fèt anpil souvan Ayiti. Èske se li klè? Èske nan pwofil lan m wè l klè? Èske yon dyak nòmalman pa ta sipoze yon moun ki marye? Ok, mèsi. E gon moun ki vle demare kesyon? Yon selibatè reponn non. Se selon sa w di. M ap vale l wi. Se selon sa w di wi. M pran l pou mwen wi. M mèt vale l? M pran l. Lojikman, biblikman, yon dyak apele de Dye, li ta sipoze selibatè. Ou pral batay, ou pral di misye marye pou l ta marye. Lè n antre nan baz ministè, ministè Dye a, dayè, tout nèg ki sou lotèl la ta dwe selibatè. Men talè yo di nan yon vèsè pou l gon sèl madanm. Poutèt sa menm, paske dyak yo, yo vin antre yo nan ministè, men pa moun ki te rele pou ministè yo, tande. Se yon gras, yon ti kal bagay ki tonbe sou do pye w. Lapeti di wi, ti wòch goute grès. M retounen di w ankò, dyak yo vin antre nan ministè, se paske travay la vin ogmante, travay la vin grandi, vin gen anpil moun nan asanble a. Apot yo vin pa ka fè travay la pou kò yo. M santi apèl la s on apèl gras pou dyak yo. Don dyak la s on don de la gras. Sa vle di, biblikman, yon dyak pa sipoze marye. Non, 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 non. Pepe la, m ap vini sou ou, m pral fè l pi klè pou ou. Mwen di w titalè, yon ofisye apele, vrèman moun ki apele pou ministè l ta sipoze selibatè. M pral detaye pou ou poukisa. Men lè n antre nan dyak la dirèkteman, piske dyak la se yon ogmantasyon li ye, se yon aksan egi sou tèt on e pou vin fè di è, yon aksan fò oubyen m pa konnen, m pa fò nan gramè. Se yon aksan ou vin mete sou tèt yon vwayèl pou vin bay yon lòt sans, pou bay mo a yon bon sans. Men se pa yon ministè, dyak la pa ministè. Dyak la pa yon ministè siperyè, li se yon ministè enferyè, yon ti ministè andedan yon ministè. Epi depi nèg la dyak li konnen l Bondye. Li konnen li pastè. Yon dyak pa yon pastè. Yon dyak pa yon evanjelis. Yon dyak pa yon apot. Yon dyak se yon dyak o sèvis de legliz. Poukisa vèsè a di fòk dyak yo gen yon sèl madanm? Paske, premyèman li di w fòk moun nan gen bon konprann. Depi w wè bon konprann, ou wè lavwa de Dye. Dye pa dakò dezòd. Dye pa dakò bagay tèt anba. Règ de madanm nan, li pa pou yon dyak sèlman non. Li pou tout ministè a. Alò, jan m konprann nan genlè, dyak yo piske yo vin antre nan ministè a la dènyè minit, genlè fòmasyon sa a, Dye pa t ba yo l dirèk, li pase pa apòt la pou l fè yon revizyon pou yo. Men apòt yo te gentan konnen byen yo menm yo te gen yon sèl madanm. Se ke se yon revizyon nèg yo t ap fè. Paske pandan yo, pa bliye yo antre dyak yo nan ministè a, yo dwe fòme yo. Se lòd yo t ap ba yo, règ disiplin, kòman pou yo viv. Sa Bondye te di apot yo, kounye a yo fè yon pasasyon avèk dyak yo, y ap esplike dyak yo kisa pou yo fè. Se ke apot yo te gentan konnen yo dwe gen yon sèl madanm, yo pa dwe nan bwè kleren, yo pa dwe twò renmen lajan, yo pa, kounye a yo lè yo fin rele dyak yo, yo di, mesye, ou konn poukisa nou rele nou la? Se pou nou sèvis legliz la. Men règ ki genyen. Tout bagay kay Bondye, mesye, gon disiplin, li gon règ. Depi w wè nèg la, kenenpòt nèg ki di w se prezidan lajenès, di l ba w fòmil la. Ou konprann frè Jimmy? Si nèg la di w prezidan lajenès, li pa ba w fòmil lan, pa pran l on pyèj. Ou pral frakasaw pi devan. W ap pran refi pi devan. Paske w gen dwa prezidan lajenès san w pa konnen kisa pou fè, ou pa konnen si pou fè apèl, ou pa konnen kòman pou pale a timoun yo. Kounye a, ann serye ou prezidan lajenès? Ok, sa m pral di a l twò fò, gen twòp timoun. Ou se prezidan lajenès, ban m fòmile li, ou se prezidan lajenès, pandan w prezidan lajenès, lè w vini la, se sèl de renmen w ap pale. Ann serye. On prezidan lajenès, e wi ou ka bay timoun yo de disiplin, de renmen. Men ou pa ka rete sèlman nan renmen, se kòm se yon klas renmen w ap fè pou yo. On fòmasyon renmen sa non. Ou pa konnen nan menm fòmasyon renmen sa ou vin ap ouvri lespri yo nan kèk bagay tou. Paske nan lajenès la gen adolesans, gen niño, gen tout koulè nan yo. Gen jóvenes. Gen de se de pawòl tankou prezidan lajenès ou pa dwe di. Se la nèg yo oblije anvan yo mete dyak yo o sèvis, yo ba yo de règ de disiplin. Kounye a se gwo katastwòf pwoblèm sa legliz ap pase. Legliz de nos jours. Se sèlman pran nèg yo, gen nan yo yo pran yo pou monkonpè. Gen nan yo pran e paske pitit papa m. Yo te la lontan. Ou konn bagay yo non men ou konn ki pwoblèm m gen ak moun bò sa. Gen bagay nou konnen nou kite m ap pale pou kò m. Se paske m byen a misye anpil. Misye la depi lè legliz la fonde. Fò m ta mete l non pòs. E ou wè kot legliz Bondye a pran fèt. Epi gen de dyak yo rele nan mitan menm k ap travay kòm dyak men yo pa nome. Non m poko ap bon. E èske w satisfè sèvitè? De an pa fè de 2 madanm nan. Sè ke se yon lwa li ye, se pa sèl pou dyak yo. Sè ke dyak la li ka marye, li ka seliba. Si l seliba, li pi bon toujou. Paske l ap gen plis tan pou l o sèvis pèp la. Paske Dye pa rele yon dyak pou l o sèvis madanm li. M ap pran egzanp sou, wi, si l kenbe, non, epi vèsè a di byen wi, se pa yon dyak tèt souke non. Li di w se yon dyak ki gen bon konprann. On dyak ki pa renmen lajan, ki tande la vwa de Dye. Pandan dyak la pa plase pou l pou l fè bagay espirityèl andedan sèlman. Dyak la, li menm li dwe gen onksyon pa l wi. Kisa moun yo konfonn ant manifeste epi Sentespri. Ban m fè ti eklèsisman sa pou nou. Vèsè a di fò dyak la gen Sentespri Bondye nan li pou m ka bay youn nan dyak yo ki gen yon vèsyon. E Gen anpil moun anndan legliz kap tann kilè w gen sentespri frè Jimmy, se lè w di chakamala chekemele fakachikele. Mesye, m si tèlman gen lang la, lang m aprann nan tewoloji la, m bon ou wè paj kote k gen lang yo m pa gade yo menm. Yo vin fè dyak yo pale lang pa fòs. Pafwa dyak la pa menm ap priye men pou yo ka di l li gen sentespri Bondye nan li, epi di chakamala kafichikele. Epi sa w tande, w ap, epi ou konn sa m renmen avè yo a? Gen kèk moun nan foul la pandan dyak la di chak am la epi li repete tou, li tou konekte tou. M di yo se menm panyen pèsi a. Lè m wè moun sa yo m di, yo se menm panyen pèsi yo, menm egare yo. Pase nèg la li menm andedan li konnen l pa dan e vre wi, epi w tande 50 moun ki tou konekte avè l, ki se kòm. Epi nèg la li bese tèt li, li mouri ak ri. Premye moun ki te konekte a wi, li bese tèt li lè w konn se priye l ap priye ak ri l ap mouri ak ri. Paske li konnen li pa t dan li menm. E alo! Paske pa bliye, mesye, menm dyak yo pafwa yo pa gen tan pou yo priye menm pou tèt yo non. Vrè dyak la. Alò m ap pale de vrè dyak ki ap sèvi legliz yo, legliz lokal. Jou ki pase yo pou m bay Ey avan map fini avèw la pa gen mesaj oh pa gen mesaj san temwanyaj bon banm reponn ou avèk temwanyaj sa poum moutre w ke sè ke kesyon lan li pa gen yon sèl volè li gen 2 repons li ka san madanm li ka pa marye li ka marye yon dyak men tap pi bon pou yon vrè dyak rete san madanm sil ka rete. Si l ka rete. Paske m pran egzanp sou mwen menm. W ap wè chak fwa legliz la gen m oblije pran vye machin mwen m kouri m al mennen madanm mwen al anvan. Pou m tounen nan yon reyinyon la. Ou konn si m pa t gen madanm, ou konn sa l t ap ye, m t ap tou pran yon chèz, m chita, epi m nan reyinyon. Isi, pandan may mennen n ale a, lè m rive, li di m, m bezwen w. Pou enskripsyon. M bezwen w. Nou gon manifestasyon priyè sekrè pou n fè lakay la. Bib pa m nan di m, m dwe ka ekipe lakay mwen anvan. Alò, si w wè m pa reponn ou kesyon an la, m p ap janm reponn ou ankò. Bib pa m nan di m fò m ka ekipe lakay mwen anvan, menm dyak yo wi, nan menm vèsè, nan menm chapit 6 la wi. Fò dyak yo nan Timote, 1 Timote, li di w nan grenn vèsè 13, 12, 13, li di w fòk dyak la ka ekipe lakay li ak timoun li yo avan li ka ekipe pèp la. Bon, si madanm mwen di m vin okipe l nan moman on pèp gen bezwen m. M pral moutre w danje ke pito dyak la pa t gen madanm. Ou wè pwoblèm, kounye a, ou wè pwoblèm yon dyak? Èske w panse dyak sa a gen tan vre pou l nan pou l gen onksyon pou l chase movèzespri? Si se pa yon pouvwa anplis ke Bondye fè l kado? Si se yon favè? Kounye a la se tou nòmal, se pwoblèm madanm mwen an pou m regle anvan. Paske Bib la di m byen fò m ka soutni madanm mwen anvan, pitit mwen anvan m vin soutni pèp la. Ebyen ou konn si m pat gen madanm, pèp la tap jwenn sèvis mwen? 1000 goud mwen tap 1000 goud pèp la. Men piske m gen madanm kounye a e 200 goud pèp la ap jwenn, 800 goud pou madanm mwen. Paske si m kite madanm mwen ap pase grangou pou m bay pèp la manje l ap on kritik pou mwen. Bondye menm ap rele m nan jijman pou sa. Paske menm pèp la ankò ap rele m nan jijman, ap di dyak la ou kite madanm ou san manje. Men yo pap janm konnen pandan madanm mwen ap soufri a se yo m ap okipe. Kounye a m oblije m okipe madanm mwen anvan. Se sa k fè m di w li t ap pi bon pou dyak yo te san madanm. Men se si yo ka rete. Kounye a se sa k fè Labib di si yo pa ka rete pou kò yo, yo dwe gen yon sèl madanm. Ou pale de nan ministè dyak la tou, li gen sa k rele kominikasyon li menm avèk pèp la. On egzanp, e si pa egzanp dyak la pa konn anyen nan zafè fanmi, epi gon madanm ki gen pwoblèm? Paske se yon kontak dirèk. Ok, mwen wè nivo ou pral pase a, m wè wotè a. Fò w byen konprann mwen pou m reponn. Wi, m wè. Se vle di se deba. Wi. M gen aksè. Tankou nan peryòd kontak li menm avèk pèp la, paske yon moun pa ka di anyen nan sa w pa konnen. Fòk ou konnen de yon bagay pou di l. Paske fò l gen tan pou l ede pèp la nan tout sòt de pwoblèm materyèl, santimantal, espirityèl. Men fòk li konn yon bagay nan sa yo deja. Men repons lan. Se pi gwo manti yon dyak ap ba ou. Pou l di w li pa konnen tout sa yon moun gen bezwen sosyalman. Dyak la pa ka ede pèp la nan yon sèl bagay se nan pati seksyèl. Men dyak la konnen byen nan tout kisa l ka ede. Sinon plas li pa la. Ou pral fè m santi lè dyak la gen e la m pral avè l, li pral fè m santi dyak ki marye a, li konnen e kòman pou l sèvi a fanmi li, li gentan pran yon fòmasyon, li konn viv a moun, li konn sesi. Dyak sa pa t janm leve ak yon sè li menm ki pa marye a, sa k pa marye a. Li pa t leve ak yon sè l? Li pa konn nesesite yon sè l, yon ti sè l? Li pa konn nesesite yon ti frè l? Hein? Ebyen li ka jere w kòm yon ti frè l wi. Li ka jere w kòm yon ti sè l wi. Li ka, dyak la pa konnen lè li sot nan mache fèt demen pou l achte kilòt pote pou manman l? Pou l fè l kado kòm fèt demen? An kòmsi fò l ta marye pou l ta konnen pou l gade yon fi vèv la ki pa gen mari pou l soti nan mache a pou l achte yon chase kilòt tou pou l pote ba li? Fòk li marye pou l ta konnen dam vèv sa a mete kilòt. Mesye, m ap di nou sa. M te di nou byen gen bagay n ap tande la k ap rete nou mal. Men l ap solisyon pou nou menm. M pa ladan l? Fè l pi klè ebyen. Paske gen twòp mafya. Gen twòp mafya. Sòlda pa fè sa. E ou son nèg kapasite. Pa di m pa reponn ou. E m konnen sa w vle fè a, ou vle fè pase yon vèsyon selon ou menm. men ki se pa yon reyalite. Si w wè dyak la di w se paske l pa marye ki fè l pa konprann ministè kòman pou l fonksyone avè moun, se yon manti l ba ou. Mwen retounen di w sa ankò. Se pa maryaj la k pral fòme dyak la pou l konnen kòman pou l viv a moun. Maryaj p ap fè dyak la vin konnen piske l wè yon timoun. Pa egzanp, lè w pral di m, Timoun sa w ap kriye la. Si m soti m al achte dlo pou yo, w pral di e paske m papa pitit. M gentan gen kè nan men. On manti! M te ka fè l pou on ti frè m tou. On manti! Se pa paske m papa pitit ki fè m al achte dlo a pou li. Rezon an se amou Bondye a. Se amou Bondye, depi lè la gen gras Bondye sou li. Amou Bondye a fè w al achte l. Se gras Bondye. Eskize wi frè m, men sa m vin pran nan ti fraz frè a vle di, m konprann. Ou bay kesyon an li poko konprann li, pase ou pral fè misye vle konprann si yon dyak poko gon pye pitit kòman li pral fè konnen sa yon pitit nesesite. On manti li ye se la m tou di l li se on manti si dyak la poko gen pitit men l te wè on ti frè l I te wè, pandan li pa gen pitit li menm, i wè, i wè se entèl ki gen pitit, i wè se entèl mete panmpe sou pitit li a. Ebyen, kòm ou pa konn pri panmpe, ou pa konn non panmpe, ou pa ka, ou gen dwa pa ka mete panmpe a. Achte l ba yon moun mete. Alfa ap vin pran pòz se paske ou pa t gen pitit, ou pa, m, m, m se papa 4 pitit, oswa 7 pitit, gen 3 m pa rekonèt. Men gen 4 ki fèt nan men m. Pandan m ap di sa, m pa t fèt kretyen, m pa t fèt nan legliz, m fèt nan vodou. Se yon gras anplis ki fè m ka la a avè w. M fè katran badjigran vodou, m pa fèt nan fanmi santifye, m fèt nan fanmi demonyak. 4 pitit m ekipe yo, pou m tande sèvitè anvan m tande w, chonje sa w t ap di. 4 pitit mwen okipe yo, se nan dènye sa w wè la a ki gon ane a, ladan l m aprann met panmpe sou timoun. Atò w pral di m dèske nèg la papa pitit li konn tout devwa yon pitit? E tandiske gen ti frè m ki poko gen pitit, nan ti nèg gwo tèt mwen an, swa k gen sizan la, li konn okipe l byen, misye konn twalèt sou li, ti frè m nan benyen l, mwen m p ap manyen twalèt la m p ap benyen l, pitit pa m nan. Epi tonton l benyen l, li poko gen pitit. Mesye fè aksyon tande mesye. E banm tande dyak lan anvan. E se ma pase kote w ankò, ma pase kote w ankò. Banm tande dyak la. Ma wi ma pran a 2. Ma pran a 2. Avè nèg ap vin pran pòz di ke yo pa gen pitit, dyak la pa marye, se sak fè li pa ka ekipe pèp la, li pa konn dwa l, li pa konn devwa l. On dyak ou dwe konn dwa w, ou dwe konn devwa w, sinon retire kò w nan ministè. N ap tande dyak la. Bondye beni. Amen. Nou chak ap pale yo. Mwen menm, m ap obsève. Pandan Walter ap pale, m ap swiv, m ap obsève. Èske, kesyon pa m pou aswè a, èske se tout dyak yo ki te fè menm pati nan legliz? Egzakteman. Mèsi. Se yon bon kesyon. Bèl kesyon. Moun yo ki t ap foule dyak yo, nou pa ka reponn li? Kesyon m nan prèske apeprè pa l la, w pa oblije tann repons la. Èske tout dyak yo gen menm fonksyon nan legliz? Non! Epi nou fini wi. Kòm siyen wi. Nou mèt siyen anba l wi. Si nou pè siyen mete non pa m. Sa chak se sa fè. Si tout dyak yo t ap gen menm fonksyon sèvitè yo t ap met yon dyak. Sa w fè konsa sèvitè? Hein predikatè a, gade m byen. Yo t ap mete yon dyak. 7 dyak yo, gen nan yo ki entèlijan, ki jwe 2 wòl, ki jwe 3 wòl, gen sa k jwe menm 4 wòl. Men chak dyak yo gen yon bagay yo pi alèz ladan l. W ap wè gen dyak, se moun li plis vizite. W ap wè gen dyak se ak pòch li nan afè. Ou pa ka vin kote dyak sa pou pou menm. Se nan pati ekonomik li, li bon. Nan bay lajan. Gen dyak ou mèt t ap mouri lòt yach yo fout dlo pou li pa fè. E tandiske bib pa m nan rele w pou vin sèvi moun. M pa ka kritike l. Petèt onksyon pa l, pouvwa pa l, se vizite moun, priye avèk moun, Li pa resevwa don lacharit la. Si l pa fè youn menm. Sa pa vle di l pa yon dyak pou sa. Men si l pa fè youn menm. Si l pa fè youn menm, li pa fè pati dyak yo sèvitè. Se yon kesyon ke ti nèg mwen an ka reponn ou. Si l pa fè youn nan ministè yo, li pa fè pati. Ban m di nou, pou m tande sèvant la avan mwen tande w. Yon dyak, ou non, non. Yon dyak, legalman mesye, li ta sipoze konn non tout moun legliz la wi. E m ap di w byen gen dyak legliz la konn non tout moun legliz la. Mwen si m konn non 3 m pa konn 4. Si m konn non 3 m pa konn non 4. Ou manke travay wi Zòl la. Men m rekonèt tout. M pa manke travay. Paske m pa resevwa tout don yo. Men m gen youn nan don yo ke m alèz ladan l. M gen dwa pa chwazi tou li. M gen dwa gen 2, 3, men m pa ka gen toule 7. Paske chif 7 sa w wè n ap pale de li a, se pou yon plezi l ye. Sa fè li mande yon lòt deba pou 7 dyak sa yo ankò. Lòt bagay, gen dyak se afè ekipasyon legliz la l konnen sèlman wi. Gen dyak la depi w wè l parèt la l kòmanse, bon gen dyak k ap batay ak dyagona a pou l ba li wi. Ou wè di nèg sa pa dyak. Ou konn sa k fè m tris? M al nan yon legliz la Victoria, yo prezante m yon dyak, pi piti ane pou dyak sa ta genyen frè Yves, li ta gen 75 ou 80 ane? 70, ann di 70. Tande wi mesye, yon dyak ki gen 70 ane daj. Li gen 7 ane ap fonksyone nan yon legliz. Legliz la bati avè l. Premye moun ki te fè evanjelizasyon avèk pastè a se te li menm. Li poko janm preche nan legliz la yon jou. Sou 7 an. Oh, li pa gen tan pou bagay sa non. E legliz la sot ap fete setyèm anivèsè, misye resevwa yon plak pou travay li. E tandiske yon nèg ki poko janm preche nan legliz la yon.